Yon wikenn ki li menm te anonse bèl, yon wikenn ki te vrèman, medam e mesye, mete nou o dyapazon, piske nou konnen se te fèt du drapeau de l'université. Donk, se moman kote ke tout Ayisyen yo menm fete, ebyen, bikolò lan ki se ble wouj, ke nou te jwenn, ke nou, ebyen, te jwenn 18 me 1803. Zansèt nou yo ki yo menm te bay san yo, te bay, livre yo kò e am nan batay Vètyè pou te kapab pèmèt ke jounen jodi an nou ap jwi yon libète ki vrèman ipoteke. Ki vrèman ipoteke, medam e mesye. Ok, donk, wikenn sa, nou konnen se toujou kòm alakoutime nan dyaspora, se, ebyen, nou kapab di l, Haitian Konpa Festival. Donk, yon Haitian Konpa Festival, medam e mesye, ki, ebyen, kèk tan nan biznis lan ap make pwen. E donk, nou menm, jodi an la, nou pa pral vrèman, kòmsi, analize tout djaz. E pa sa nou pral fè la, non. Nou pa pral analize tout djaz. Piske nou konnen emisyon sa, li gen liy direktiv li, liy direktiv li, se medam yo ki plis enterese nou. Gade evolisyon medam yo nan biznis lan, epi pèmèt ke nou kapab pote de refleksyon, pote de refleksyon, fè de analiz. Ebyen, pou wikenn nan la, medam e mesye, nou kapab di ke medam yo pa t chome ditou. Eskize mwa, medam yo pa t chome ditou. Medam yo, ebyen, prèske yo tout te nan lari, yo chak t ap, ebyen, gazouye kò yo yon kote kèlkonk. Lè nou gade, nou te wè, ebyen, duo an ki yo menm te twouve yo nan Madan Gougous lan. E nou te jwenn Anialette Zile, RJ Band, Rutshelle Guillaume nan M2, e nan M2, nan lannuit 16 pou louvri 17. Nou konnen Zile an ki li menm te patisipe nan Haitian Konpa Festival la, ki aprè bèl prestasyon ke l te fin bay, ta pral, ebyen, chavire kò l nan M2 avèk Rutshelle Guillaume pou te kapab bay yon lòt bèl pèfòmans. Pou te kapab bay yon lòt trè bèl pèfòmans. E nou ap salye, ebyen, Miami Herald ki li menm bay yon trè bèl tèks pou Zile, pou felisite Zile, pou enèji, pou fason ke Zile li menm te, ebyen, make prezans li nan Haitian Konpa Festival. Piske nou konnen depi kèk tan la, kijan Zile an ap vann tèt li nan biznis lan. E yon Zile atravè Anialette ki ap vann tèt li non sèlman kòm yon moun de klas, men yon moun ki soti nan peyizanri an, ki batay, ki lite pou l rive pozisyone tèt li nan yon sosyete ki nou konnen chaje diskriminasyon. Donk, Zile an ki te make prezans li nan Haitian Konpa Festival pou la premyè fwa. E donk, anpil moun bat bravo pou bèl pèfòmans Zile an te bay. Yon Haitian Konpa Festival, nou konnen pa janm gen anyen ki pafè, genyen kritik. E donk, medam yo nan biznis lan, lè nou ap gade ane pase pa rapò avèk ane sa a, nou kapab remake ke medam yo te plis prezan. Medam yo te plis prezan nan Haitian Konpa Festival ane pase an ke ane sa. E te genyen plis bèl spektak ki te fèt ane pase ke ane sa. Piske nou konnen medam yo lè yo nan yon espas, yo, ebyen, trè kreyatif. Yo trè kreyatif. Donk, ou jwenn pou zye, ou jwenn pou zòrèy, e genyen de egzibisyon ki fèt, ki fè ke ou un peu trè detandu, trè relax, san twòp, ebyen, sousi. san twòp sousi. Donk, ane pase, nou te jwenn 2 gwoup ki yo menm nan biznis lan, ki te anndan Haitian Konpa Festival lan bay 2 pèfòmans ki te jiskaprezan lè w ap gade pèfòmans sa yo, ebyen, sou rezo an, ou gen lajwa nan kè, ou gen lajwa nan kè. Donk, ane sa a, Haitian Konpa Festival lan, medam yo pa t vrèman an grand efektif pa rapò avèk ane pase, men grenn ki te la yo, yo fè le meilleur de yo menm. Yo te fè le meilleur de yo menm, ou pa t kapab di ke ou pa t jwenn de bagay pou te distrè w, pou te relaks ou. Sa ka rive ou ret sou swaf ou, sa ka rive ke sa ke ou te espere ou t ap jwenn nan, ou pa jwenn ni, men le meilleur de yo menm, yo batay pou yo, ebyen, te kapab fè tout moun soti satisfè. Donk, se sa ke li te ye anndan biznis lan. Medam yo pa t sòti 0 e yo pa t sòti 10 sur 10, men yo te la, yo make prezans yo, ou pa ka pa pale de yo. W ap jwenn yon bagay pou di de yo, pozitif ke l negatif. Ok? Donk, se sa. Donk, rive soti nan Haitian Konpa Festival pou nou al tonbe nan M2. Avan menm ke nou rive tonbe nan M2 an, nou konnen kijan duo an li menm te twouve l nan Fiou, nan Fiou Bar, nan Madan Gougous lan ki t ap bay plezi. Yon duo ki Bedjine ou santi ki te an konfyans, Kadilak ki te trè detandi, abiman ou te kapab moutre sa, abiman ou te kapab moutre sa. Donk, duo an ki yo menm nan fason pa yo, nou konnen ki ap, ebyen, eseye enplante foli renmen an, a chak fwa ke yo jwe li, genyen yon feedback ki rive jwenn yo, piblik lan akeyi yo, e piblik lan gon jan ke li, ebyen, ap eseye jimle avèk duo an pou fè ke duo an vrèman reprann plas yo, konfyans yo nan, ebyen, deba, nan sa ki ap fèt kòm aktyalite nan biznis lan. Donk, duo an ki te twouve yo di kote de Madan Gougous pa t mal pase, pa t mal pase ditou. Bedjine bay meyè de li menm, yon Bedjine ke nou wè ki te sou stage trè konfyant, ki t ap, ebyen, depoze konpa dirèk, ki t ap fè piblik lan jimle ansanm avèk li, e repons lan li te vrèman nòmal. Nou pa pral rantre nan ban dèyè pou nou al gade mizisyen yo kijan yo t ap jwe, piske mizisyen yo deja yo te o top. Si ban dèyè an pa t bon, pa t match, ebyen, ou t ap wè devan kijan li t ap ye, t ap vrèman genyen, nou kapab di, ebyen, de mezantant, men se pa t sa k te genyen, te vrèman gen yon amonizasyon antre devan avèk dèyè an, e mizisyen yo te vrèman a la hauteur pou yo te kapab vrèman ofri yon trè bèl pèfòmans. Tonbe nan M2, mesdames et messieurs, se bagay wololoy. M2 se wololoy, w ap gade, ebyen, konfigirasyon espas lan nan fason ke li ye, dekò ki te genyen anndan, se bagay tèt chaje, wololoy. Donk, rive nan pèfòmans djaz yo, ki se te Zile ki li menm te louvri avèk David, yon trè bèl, nou kapab di, demonstrasyon ke Zile te fè nan entwo li an, lè Anie Alerte li menm t ap vrèman eseye trase, ebyen, istorikman de bagay ki, ebyen, te fèt nan peyi an pa rapò avèk la Repiblik Dominikèn, se de bagay ekstraòdinè, se de bagay ekstraòdinè. Donk, ebyen, medam yo ki anndan Fiyou, anndan M2, medam e mesye, e pa Fiyou, anndan M2, ebyen, se te ekstraòdinè, se te bagay ki te kapab fè ke ou egzasèbe. Ok, Anie Alerte bay yon trè bèl pèfòmans apre ke li soti nan, nou kapab di, Haitian Konpa Festival pou l al tonbe nan M2, se bagay tèt chaje sa. Pou yon fanm, yo rele l, ebyen, 10 motè. Yo rele l yon kamyon, kamyon Mack, piske yon moun, lè w ap gade l, ki gen tout fòs enèji sa sou li, se pa nenpòt moun ki ka fè bagay sa. Donk, Anie Alerte se yon atis, medam e mesye, ki merite anpil atansyon, se yon atis ki merite anpil, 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 anpil rega, e paske sa ke li ap fè kòm travay nan biznis lan, se bagay ou pa jwenn fasil, ou pa jwenn fasil. Anpil enèji, e vwa l pa pèdi. Ou poko janm jwenn yon Anie Alerte ki fin jwe la, epi vwa l pèdi, l pa ka al jwe la. Paske demonstrasyon li fè l, li sot jwe, li fè 3 jou afile ap jwe san pwoblèm. Donk, M2 an la, e fin bay enèji nan Haitian Fest Konpa Festival, tonbe nan M2 ki fè yon trè bèl prestasyon nan M2, pa gen twòp koze ke w ka di sou sa, se aplodisman ke w ka bay, hein, se aplodisman, se felisite medam yo, Rutshelle, ki li menm te gen yon dekò, ki dekò, ki, ebyen, e se lekspresyon ki, ebyen, nan lari an, se Queen, ki afiche l an Queen du compas, puiske sware an, li te batize Night Queen, donk se la nuit des reines, se la nuit des reines, Night of the Queen. Donk, Rutshelle ki li menm te abiye lan se sans, trè bèl dekò, kote ke ou te jwenn yon kouwòn dore sou tèt li, e fason ke li te abiye, de manyè, nou kapab di, wouj vèti, donk se flanbwayant, se trè flanbwayan, luxuriant. Donk nou konnen se yon moun ki trè swanyez, e ki, ebyen, pa, ki tout ti detay enpòtan pou li. Tout ti detay enpòtan pou li. Donk, Rutshelle te mete anpil aksan sou sware sa. Li moutre w ke li pa, ebyen, kòmsi envieux de Haitian Compas Festival, li, ebyen, anndan M2 lan, moutre w ke pa yon kote ke li pa, li ye pou li pa fè prezans li. Pa yon kote li pou li pa fè prezans li. Donk, anndan M2, medam e mesye, nou jwenn yon RJ Band ki bay de prestasyon sou kèlkeswa, nan kèlkeswa espas ke l te kapab ye an, l t ap toujou bay menm pèfòmans lan. Lè nou konnen ke Rutshelle pa fè, ebyen, aksepsyon de oken night club. Tout pèfòmans li egal. Tout pèfòmans li egal. Sa kapab rive, gon kote li bay yon ti degi anplis. Men, tout pèfòmans Rutshelle egal. Li pa janm minimize yonn pou lòt. Li pa janm minimize yonn pou lòt. Donk, se konsa wikenn nan li menm li te ye. Yon wikenn ki te sichaje avèk aktivite. Donk, medam yo, ebyen, te vrèman o dyapazon pandan wikenn sa. Yo bay tout sa ke yo te kapab bay, ebyen, tout sa ke yo te kapab bay. E, donk, tou resamman la, apre M2 an la, nou te genyen Rutshelle lan la ki te nan Hollywood Live. Donk, pa t gen chome pou medam yo, pa t gen chome pou medam yo, e nou te kapab remake nan M2 lan, prezans le grand maestro Arly Larivière, Nu Look, ki te vin sipòte medam yo. Ki te vin sipòte medam yo, se yon trè bèl aksyon, e pou anpil moun yo pa t panse yon bagay konsa, kòmsi ke maestro an konn pran lari. Donk, wi, maestro an konn pran lari, maestro an konn al enjoy li tou, maestro an konn relax li. Donk, se pa pou la premyè fwa ke maestro an ap fè sa. Ok? E donk, nou, ebyen, vrèman apresye sa, nou felisite sa, paske sa montre vrèman biznis lan, li pa vrèman se hing hang sèlman ki ladann, men genyen de tèt ansanm ki kapab fèt, genyen sipò ki kapab vini d'autres artistes pa rapò avèk yon lòt, piske nou konnen maestro an avèk Rutshelle Guillaume genyen yon trè bòn kolaborasyon. Ok, donk se sa ke li, ebyen, pandan wikenn nan te ye, nou espere ke, nou espere ke, ebyen, lòt ane k ap vini bagay yo kapab pi kondjòm, bagay yo kapab pi bèl, bagay yo kapab pi, ebyen, anfòm, kè tout moun kapab plis kontan. Kè tout moun kapab plis kontan. Ok, donk se sa ke li ye, nou, ebyen, bat bravo. Ebyen, nou bat bravo. D'ici là, je vous laisse, ebyen, mwen swete ke ou menm, si ou potko abòne, se le moman pou abòne ansanm avèk nou. Ou menm ki ap swiv nou, kòmante, pataje, pèmèt ke d'autres, ebyen, zanmi kapab rejwenn nou nan, ebyen, travay nou, pou nou kapab avanse, ale pli lwen. Nou di ou, kenbe rèd, pa moli, se te sèvitè Josias Augustin pou te sèvi ou. N a wè ankò, si Bondye prete n lavi.